Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de a ki lè e ki kote w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl la. Ou menm ki te ki pat ko abòne, se bon okazyon pou fè sa. Abòne avèk chanèl la. Ou menm tou ki te abòne deja, ou se okazyon pou ede nou pataje videyo nou yo, kòmante, like videyo yo. Ebyen, jodi a nou pa vin montre w yon pyebwa kòm nou abitye fè, nou pa vin montre w yon plant kòm nou abitye fè, nou pa vin prezante sa avèk, nou vin rankontre avèk yon jèn gason ki pral pale nou, pral pataje eksperyans li nan avèk nou nan kesyon semans pwawo, e nenpòt ki semans lan, paske li gen anpil eksperyans, w ap wè, malgre siklòn Melissa pase, li fè ravaj nan plant yo, li fè ravaj nan semans moun yo, men semans pa l la, li gen, li rete avèk anpil semans, li pral montre nou sekrè a. Ann ale, nou pral rankontre avè l. Célébrité. N ap travay. N ap travay. Monchè, mwen kontan rankontre avè w jodi a paske mwen wè malgre pasaj ouragan Melissa, malgre ravaj li fè nan jaden moun yo, malgre ravaj li fè nan semans yo, men mwen wè plizoumwen semans pa w la li rete avèk yon bèl vizaj, kòmsi w pa pèdi anpil. Men ki, ou èske w ka eksplike nou ki sa k fè sa? Kòman w te prepare semans ou an ki fè jounen jodi a, malgre anpil moun ap plen yo pèdi semans, men nou wè ou menm, ou rete yon bon ti kou. Alò, nou kontan e rankontre avèk ou. Nou di ou deja di mèsi. Alò, semans pa nou an, nou menm, nou te vize ke nou pa t vle travay kòmsi nou te di, nou konnen ap gen anpil lapli. E nou te gentan achte plan an depi kèlke mwa, nou mete li anba kabann nou. Men nou vin yon kote nou di n ap pati paske fas a lanati jan nou te wè l ap montre nou, kòmsi nou pa ta vle pou nou ta jwenn lapli a. Men kanmenm nou pati kanmenm, men lè nou fin pati, e apre kèlke jou, pandan 8 jou konsa lè nou dekouvri l, lapli pran nou. Depi anba pay la, lapli kòmanse ap sakaje. Bon, kanmenm ou konnen lè nou anba lapli a, menm si ou anba lapli a, ou pa ka kite li anba pay la paske li gentan met ajenou, fòk li leve kanmenm, menm si lapli ap fè ray, nou dekouvri li kanmenm. Men lè nou fin dekouvri li, bon, nou oblije, nou anba lapli n ap goumen. Se konsa nou ap travay avè li chak fwa pou nou rive la, a chak fwa lapli ap fè yon ti pase, w ap wè nou bezwen ti semans, n ap kòmsi aspèzye li pou nou ba li pwodui pou kenbe l an fèm, kòmsi pou an fòm pou nou kapab rekipere sa nou jwenn nan. Ok, sa vle di, ou vle di m ke se an fonksyon de pwodui aspèsyon ou aspèje l yo ki koz. Ebyen, esplike moun yo non, ki jan ou fè konpozan an, ki jan, ki pwodui ke ou itilize pou aspèje l, yo menm tou lè yo nan devan yon sitiyasyon konsa pou yo ka konnen ki pwodui pou yo itilize pou yo pa pèdi plan yo. Alò, nou itilize anpil, anpil pwodui. Pati nou, paske ou konnen nan moman sa la, nou gon yon kesyon de pwodui ki se angrè likid. Angrè likid la, nou p ap ka kouri aspèje li, pa pandan lapli ap tonbe paske li kenbe frechè. E tou, angrè likid la tou, lè w pral li sou li, w ap wè li di w konsa, fòk plan swa l fè rasin oubyen li pouse de fèy pou kapab ba li angrè likid la. Men pou nou aspèje li, pou nou kenbe li, nou bezwen ajil, nou bezwen ditàn, e gen anpil lòt pwodui nou ba li ankò, bandi, ou pral ba li, gen anpil lòt pwodui kòmsi e ridomil. Ridomil lan li menm li se yon plan ki, se yon bagay, yon pwodui ki cho li ye, sa vle di depi ou ba li l pandan lapli a ap tonbe a li ede l konbat avèk imidite a. Ok, ok, la non. Gwo sèvis n ap antre, n ap achte ridomil, n ap achte lòt pwodui yo pou nou fè. Mesye, men tè sa yo, sa se ou di m tè, se nan tè sa ke ou pral plante powo sa ke ou simen la. Men, pou te simen powo a, kote, ann eksplike moun yo, ann eksplike moun ki bò lajan sòti, kote ou jwenn lajan pou fè, pou travay, èske ou, an fonksyon de lòt pwofesyon ke ou fè, se la lajan sòti, pase eksplike moun yo pou yo ka konnen non. Bon, ou konnen, se nou peyi konsa nou ye ki pa tèlman ofri nou anyen, e men nou gon ti chans toujou, men e sa k fè yo di w achte peye, se prete remèt, se sa ki fè bon zanmi. Egzat. Alò, nou konnen kès popilè e ki kapab fasilite nou ti kredi, jis pou nou kapab wè, pou nou sòti tèt nou. E konsa tou, si li te pèdi tou, fòk nou ta fè yon lòt fason pou nou peye kès popilè pase pou nou kapab toujou kenbe kredi a, pou nou kapab bay. Se nan kès popilè nou prete ti mwayen, jis pou nou wè si nou kapab soti tèt nou, paske nou gen fwaye, nou gen madanm, nou gen pitit. Ok, sa vle di, ou vle di m ke la, tout kòb k ap fonksyone la, se kòb prè. Kòb prè, wi. E tè a menm, se tè pa w oubyen? Non, tè a, se tè sosye. Sosye. Se sosye m travay li. Alò, m ap depanse tout kòb mwen ladan l. Epi, moun nan li menm, l ap tann ti mwayen pa l la. E si m pèdi tou, m pèdi pou kont mwen. Sa vle di, lè w travay la sosye a, sa vle di se kòb pa w sèlman k depanse. Kòb pa m senpleman. Senpleman kòb pa m, w ap wè la, m gentan kraze tè a la. Kraze m kraze l la, se m ap tann plan, apre sa m gon yon pwodui pou m tounen achte pou m flite tè a, pou m boule raje yo. Apre sa, pou m kapab refè chari a, ba l de kout chari mwen ankò pou nou kapab. Pou w kapab plante l. Tout sa se kòb pa w, moun nan mèt tè a, lè w di sosye, sa vle di tè a gen yon mèt, li pa pou ou. Mèt tè a li menm, li sèlman ap tann lajan ke ou pral pote ba li. Ap tann lajan ke l pral pote ba li. Si w fè defisi, defisi w pou ou sèl. Pou nou. Defisi nou pou nou. Ok, ok. Sa vle di ke travay latè an Ayiti pa fasil, men se yon jèn gason ki chwazi travay latè, se, ann al di, l ap rann tèt li sèvis, l ap rann peyi a sèvis, paske de nos jours, nou wè anpil jèn yo, yo pa vle redi, yo pito voye kò yo Pòtoprens, al kenbe zam pou fè lajan fasil. Men ou menm ou pa chwazi fè l. Ann al di ke ou ta genyen yon mesaj ou t ap voye pou lòt jèn parèy ou yo ki chwazi, ki nan moman k ap viv pafwa de moman difisil, kisa l t ap ye? Alò, mesaj m ap voye ba jèn yo, antanke jèn gason, ou dwe gen yon pèsonalite, epi yon respè ki, pou respekte tèt ou, gen yon ti bagay ki di w ki fè le respect c'est le profit. Sa vle di ou moun ki bezwen gen respè, se ou ki pou chache l pou kont ou. Alò, donk, mesaj m ap voye ba jèn yo, pa fè menm jan avèk lòt ou wè k moute Pòtoprens k al kenbe zam yo, men fè menm jan avèk mwen. Fè menm jan avèk mwen, travay latè. Menm jan ou te gen dwa fini lekòl, ou al aprann yon metye, men sou ti pou peyi nou, nou pa jwenn anyen. Men nou, si nou travay latè, menm si nou pa ta ka reyisi avèk 100%, men kanmenm n ap jwenn yon ti mwayen pou nou mache. N ap jwenn yon mwayen. Sa vle di ke ou deja ofri jèn yo tèt ou la kòm egzanp, nou menm tou, sou Andy le Patriote, nou bay tèt nou, nou bay jèn sa ki se Prélange Victor yon kòm egzanp pou jèn yo kapab swiv. Travay tè, se tankou nou te jwenn granmoun yo. Men ou menm menm, bon, èske nan ki, sa k te mennen w nan travay tè? Ki sa k fè w rantre nan travay tè menm? Bon, nan travay tè, se paske nou konnen nou jwenn granmoun yo, nou jwenn tout moun, se tè y ap travay. E ou pral wè gen anpil moun, menm lè ke anvan nan ansyen granmoun yo, li te konn bay, men kounye a, li pa konn bay, li pa bay a 100%, men kanmenm yo toujou kenbe tè a, yo pa jete l poutèt sa. Alò nou menm tou, nou wè, e sa n ap fè a, ti mwayen n ap antre, li pa sifi pou nou, nou oblije antre nan kès popilè, nou pran ti mwayen epi pou nou kapab travay tè. Ok, sa vle di ou te jwenn paran w yo nan ap travay tè, ou pa lage travay tè a, ou kenbe travay tè a dyanm, men èske, bon, a mon avis, si w kontinye travay, se ke li gon pòte ekonomik pozitif pou lavi fanmi w. Sa vle di li itil ou yon fason oubyen yon lòt. Ebyen, m panse ke, èske pa gen dèfwa ke ou konn travay e ou fè yon defisi ki konn fè w anvi dekouraje travay tè? Wi, ou konn travay, ou fè defisi. Paske m ap sonje ane pase, mwen prete 10 000 dola nan kès popilè, li vini li pèdi plat. Pèdi plat? Wi, pèdi plat. M simen yon pwawo, li pa leve, li pèdi. M simen yon bètrav ansanm avèk menm jan m fè la. Tout pèdi. Men okontrè, bètrav la, m achte l pou, m te achte l pou, m kwè pou 500 konbyen dola yon chase. Menm 600 dola m pa t fè ladan l. Menm lajan plan m pa t tire. De menm pou pwawo a. Tout te pèdi. Li pa t reyisi tou, li te ti plan li te ye, m kwè pwawo a m te vann li pou 600 dola. Petèt ke 10 000 dola pèdi plat. Ok, men kounye a plan sa a li deja nan laj l ap grandi, e nou kapab konstate sa. Ebyen, kounye a kisa, ki mizanplas ou pral fè pou kontinye ak pwosesis, pou pran swen l, pou pike l, pou tou sa? Kòman ou pral fè? Èske la, kote ou pral jwenn avèk lajan pou fè travay sa yo? Ki pwosede ou itilize? Bon, pwosede nou itilize, se paske ou konnen nou te deja di w deja talè a se nan bank nou fè prè pou nou travay. Alò nou te, ou konnen fòk w ap jere, fòk ou jere tou paske ou konnen plan li pral mande lajan. E menm pou pike l la, anpil ou pral bezwen ti kòb pou pike l. Egzat. Nou te gentan achte yon bèt ki di yon ti mouton, nou mete la pou si nou bloke, nou pa jwenn mwayen pou nou kapab wè, e si nou ka jwenn mwayen pou nou pike l. Ok, sa vle di ke nan kòb ou te prete a, ou achte bèt mete la, e si ou bloke pi devan pou pike l, w ap pran bèt sa, w ap vann li w ap pike. Men, yon ti mouton parèt piti pou kantite travay mwen wè w gen la a. E si w, bon, èske w gen yon lòt plan pou si w bloke nan wout? Èske w gen yon lòt objektif si w bloke nan wout, kisa w pral fè? Bon, lòt objektif nou genyen, nou te deja di w ankò talè a, prete remèt, achte peye. Nou ka jwenn mwayen tou pou nou mande yon moun, yon machann pwodui, yon de sak pwodui, si nou ta bloke. Menm si nou ta vann mouton an, se pike l pike l ase, ou konnen nou pral bezwen pwodui e nou pral bezwen sakle li tou. Egzat. Men nou pral mande yon moun ki gen yon pwodui ki pou vann, li konnen nou genyen l la, e depi l wè l, l ap gentan konnen wè kote nou ka peye l, li ka sede nou de twa sak pwodui pou nou jis. Ok, sa vle di lavi peyizan an prèske rezime an sa, e trè souvan yo se lajan prè, se yon mwayen yo fè pou yo siviv, se woule y ap woule, sa rele woulman, yo prete lajan, yo travay, y ap chèche yon ti benefis, sa vle di an fonksyon de tout sa w di m la, e lè yon moun fin fè yon jaden, li kapab rete andete. Li kapab rete andete, pa egzanp, si w fè jaden an, ou fè defisi, ou kapab fin fè jaden an, ou toujou dwe. Toujou dwe. Oh, oh, sa vle di ke nou panse ke travay tè pa yon bagay ki si fasil, se yon bagay ki nòb, se vre, men se pa yon bagay ki fasil ke l ye. E m panse nou konprann reyalite pèp ayisyen, reyalite peyi a kòman l ye. Jèn yo de nos jours, yo manke jwenn aktivite pou yo fè, yo pa jwenn lòt mwayen pou yo kapab fè lajan oubyen ki parèt difisil, men e yon jèn tankou w ki lage kò l nan travay tè, e ou sot di deja ou se yon egzanp pou tout lòt jèn k ap viv nan sosyete ayisyèn nan, nou kapab wè sa, paske yon nèg ki chwazi travay tè, travay tè se deja ou konnen depi w ap travay tè fò w sal, e pafwa frè m ou oblije, kòman ou wè sa pafwa lè w ap travay tè, èske w pa konn wont, lè w ap soti nan lari a paske w sot travay epi w sal, bagay. Bon, kanmenm, menm lè ke ou te ka wont vre, men piske se travay w ap travay, se libète, nou oblije, nou sòti kanmenm, men kanmenm, e soti pou mwen menm kote ou wè m ap travay la, pou m moute anlè lakay mwen, e m ap pran lari kanmenm, m ap sal. Men nou pa ka wont paske se lavi n ap chache. Èske ou konprann? Se lavi n ap chache, nou pa ka wont. E nou ta pito wont se lè nou t ap fè yon vye bagay. Men piske se pa li nou antame, se travay, nou pa ka wont. Ok, ok. Si gen youn nan pi gwo enkonvenyan ke ou jwenn pandan w ap fè semans deja, sitou semans pwa ou, kòm se nan semans pwa ou nou ye la, kisa li ye? Si gen youn nan pi gwo enkonvenyan ke ou jwenn deja? Bon, pandan n ap fè semans, pi gwo enkonvenyan nou ka jwenn se moman lapli yo. Èske ou konprann? Ok. Se lapli yo ki kapab kraze nou nan travay la, paske nou kapab fè l la, nou vini. E m t ap di w talè a, nou te pèdi, se lapli ki te pèdi plan an ban mwen. Ok, ok. M pa t jwenn pou m pike, epi ki fè m te pèdi l. Se enkonvenyan sa nou kapab jwenn nan afè semans. Men si se pou sa, nou menm nou ka travay, nou ka pran swen li pou kont nou. E m panse se tout. Wi, paske la, egzanp lan klè, paske la nou parèt nan yon semans la, nou kapab wè li pwòp, se youn ti pye haje ki gen dwa ap pouse, sa vle di se yon semans e swen l pran. Sa vle di ou kapab travay, si ou jwenn mwayen pou travay, w ap travay, e si ou jwenn tè avèk mwayen nan men w, m santi ou genlè kapab travay. Monchè, e nou felisite w ankò, nou felisite w ankò pou kalte tonton efò sa yo ke w ap fè, e pou eksperyans ke w sot pataje avèk moun yo la a nan reyisit yon jaden, yon pepinyè pwawo, ou sot eksplike moun yo men kòman ke ou menm ou te, men ki pwosede ke ou te itilize pou semans pa w la pa t pèdi, e malgre pasaj ouragan Melissa nou wè ke ou rete rès, ou pa fin pèdi tout, kòm tout lòt moun yo ap plenyen yo pèdi anpil, men ou sot moutre yo men rezon, men pa A, men plis pa A plis B, men kisa w te fè, men kòman ou te prepare platbòn ou, men ki pwodui ensektisid ke w itilize, men ki lòt pwodui ke w itilize pou konbat imidite ki te genyen nan plant lan. Ebyen monchè, m panse ke nan ka sa, fanatik k ap gade videyo yo ki sou chanèl Andy le Patriote yo, yo kapab konstate ke ou se yon jeni nan kesyon fè semans. E mwen menm pèsonèlman ki mwen konn fè semans, men gen kèk bagay ou di m la ke m pa t konnen. Monchè, m tou pran nòt de yo, paske ou sot eksplike m ke si m fè platbòn mwen wo, epi m fè kanal mwen laj, menm si lapli ap tonbe, dlo a ap jwenn espas pou l ale, l p ap monte sou plant lan. Sa vle di, ou sot montre m tou la ke on dirè se lè dlo a monte sou plant lan li pwoblèm. Li pwoblèm, wi, se dlo a, lè w al wè lè l vini, l ap monte sou plant lan, l kouvri li, Epi se sa ki pwoblèm, ki pral kreye yon gwo pwoblèm, epi ki pral rann ou pèdi plis plan. Ok, sa vle di toutotan dlo a pa monte sou plant lan, depi l kouri l ale, li kouri l ale, gen espwa. Wi, gen espwa. Gen espwa. Ebyen, e fanatik Andy le Patriote. Monchè Prélange, mwen te kontan pale ansanm avèk ou. E m panse ke nou p ap gen pou n fè yon dènye videyo, n ap gen videyo pou nou fè ankò. Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay fanatik moun k ap gade w la sou chanèl la, kisa l t ap ye? Bon, fanatik yo, n ap di tout fanatik yo, e yon gwo kout chapo pou tout fanatik k ap gade videyo sa, e nou di yon gran mèsi pou sa, e n ap mande yo pou yo kapab abòne avèk chanèl la, epi pou nou kapab rive pi lwen. Lè w abòne, epi petèt w ap gade l, epi tout plis moun ap wè li, epi l ap wè kote jèn ap fè efò. Yo menm tou ki gen ide pou y al fè yon bagay ki pa bon, y ap konnen pou yo retounen lakay yo pou yo vin travay. Ebyen, mèsi Prélange pou videyo a. Ebyen, fanatik Andy le Patriote yo, nou te vin rankontre yon jèn gason vanyan, non li se Prélange Victor, ki nou te vin pataje, li te vin pataje eksperyans li avèk nou nan kesyon fè jaden, fè semans pwawo. Nou te wè malgre pasaj ouragan Melissa, pwawo pa l la te rete enpe entak. Pa t genyen gwo dega ki fèt ladan l. Nou te kesyone tèt nou, malgre nou anpil pwawo ap pèdi, men poukisa pwawo, semans pepinyè pwawo pa mesye Prélange lan li menm li pa pèdi? Nou te deside rankontre avè l pou l al pataje eksperyans li avèk nou, pou moun yo kapab plis konprann lè y ap fè semans yo, men kòman pou yo fè l pou yo menm yo pa pèdi. Ebyen, fanatik yo, mwen panse ke se te yon bon moman pou nou sot pase avèk ou la, ou aprann anpil de tout sa mesye Prélange sot di yo, e mwen menm tou ki se Andy le Patriote, mwen aprann de sa mesye Prélange di yo, m ap mete yo an aplikasyon, ou menm ki gen pou fè semans, mete l an aplikasyon, ou menm tou k pa la, ki aleksteryè, ki deyò peyi a, ki ap gade videyo a, ki konn voye lajan bay travay latè pou ou, ou kapab pa toujou pataje eksperyans sa avèk moun, yon zanmi ke w gen an Ayiti, yon zanmi k ap travay latè, ou menm tou ki deside e ki wè ke sa mesye Prélange ap fè a se yon bèl travay li ye, ou kapab ankouraje l nan fason ke ou kapab voye yon kòmantè pou ankouraje l, voye yon ti mo pou li. Men nou kapab kontakte mwen nan nimewo telefòn mwen pa WhatsApp ki se 44 03 09 56, e nou kapab rele mwen, nou kapab pale avèk mwen, ban m konsèy pou nou kapab toujou akonpanye mwen nan konsèy nou, paske kòmantè yo tou bon anpil pou nou, e m panse ke mesye Prélange li menm tou, nou te gen dwa wè, nou te gen dwa gen yon eksperyans nou ta bezwen pataje, nou gen yon konsèy nou ta bezwen mande mesye Prélange, nou pa jwenn mwen dirèkteman, nou te kapab kontakte l dirèkteman, li te kapab di nou pa A plis B dekwa il en est. Ebyen mesye Prélange, kite nimewo telefòn ou, si gen yon fanatik ki bezwen pale avèk ou, ki gen yon konsèy li t ap mande w oubyen ki gen yon konsèy li t ap ba w, pou li menm pou l ka ba w li. E si toutfwa yon fanatik ta bezwen pale avèk nou, l ap kontakte nou se nan 37 92 50 29. Repran l pou yo ankò. 37 92 50 29. Ok, ou menm fanatik ki sou chanèl la, ki gade videyo a, ki santi se yon nesesite pou swa pou pale avèk mesye Prélange, pou mande l yon konsèy, swa pou ba l yon konsèy, ou kapab kontakte l nan nimewo telefòn ke l sot ba w la. Si w pa jwenn nou, ou kapab rele nou sou nimewo telefòn pa nou tou. E se te yon bon moman ke n sot pase, nou fè yon bèl eksperyans. Ebyen, tchaw! Bon bagay!